Se premye fwa dan listwa kote ke gen yon seri kabrit ki te lage kò yo nan èpòt Tousen Louvèti a, de fason pou yo te chape poul yo, pou yo kapab kite peyi a. Ebyen, selon yon seri de jounalis ki te sou plas, ki rapòte nou ke kabrit sa yo, apre plizyè kesyon yo te fin poze yo, yo di yo te anvi kite peyi a, paske peyi a pa bay angouman pou viv. Yo fè konnen ke genyen mèt yo pati kite yo depi kèlke jou, se moun k ap pran yo, touye yo pou granmesi. An nou swiv repòtaj sa a, Kapital Humaine t ap nan mikwo e jounalis sa yo. Ya, se 2 pami kabrit ki t ap tante chans antre nan èpòt Tousen Louvèti a. E pou ki rezon menm ki fè nou t ap kite peyi a? Di mwen, avèk ki angouman? Depi lè gen kouri nan peyi a, nou la, n ap pase mizè, nou pa janm wè mèt nou. Mèt nou pati kite nou, moun pran nou, yo touye nou, fè sa yo vle ansanm avèk nou. Se rezon sa k fè n t anvi kite peyi a. Vwala, se konsa sa te pase. E dezyèm pwen ke nou genyen k ap domine aktyalite a, kote gen yon bann Ayisyen ki deklare yo p ap kite okenn ti tyè vin mete brit nan bouch yo pou vin kolboso bouch yo nan the internet. Yo di se ak entènèt ke yo te abitye, se li yo konnen e se ladann y ap mouri. Vwala, nou konn Ayisyen an li menm, se pa yon pèp ki renmen chanjman. Si n te renmen chanjman, se pa la ke nou t ap ye. Ayisyen yo fè konnen, kèlkeswa li te aksan ameriken, li te aksan grav, li te aksan egi, li te aksan fòs, se entènèt ke y ap di. Ebyen, ti tyè sa li menm ki t al chache prèv pou l montre se pa li menm ki vin ak bagay la, an nou swiv repòtaj la ansanm avèk mwen. Men ki kote l soti avè l. Internet, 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 N E E N E N E, internet. Vwala. E twazyèm pwen ke nou genyen k ap domine aktyalite a, kote ke nou gen yon pwofesè lekòl ki te chwazi yon elèv nan klas li pou li poze kesyon sa pou di c'est quoi la géographie? Ebyen, men kijan elèv la te reponn li. Li te di pa gen jewografi pou Ayiti ankò, tout bagay kraze. An nou tande, an nou swiv repòtaj la ansanm avèk mwen. Qu'est-ce que la géographie? Qu'est-ce que la géographie? Pa gen jewografi ankò, peyi kangoule, peyi tonbe, prezidan mouri, tout moun chèf tèt. Très bien, c'est une. Vwala, se konsa sa te pase. Katriyèm pwen ke nou genyen k ap domine aktyalite a, kote ke gen yon sitwayen li menm ki chwazi fè ti biznis li pou li chaje telefòn avèk bakòp, men li mete note byen, piga nou vin bay chaje iPhone 17. Li di li pa pran iPhone 17. Li di si li pèdi, se pa sou kont li. E li ka menm mawon pou nou. An nou li ansanm avèk mwen afich la ke li menm li mete la. Vwala. Wè. Pa mwen ki di, se li menm ki di. Fè konnen ke li ka mawon sou kont nou tout. Pa konn nan ki kontèks ke l di sa a, men li di, Atansyon pa kapon. Nou p ap fini san ke nou pa salye Guerdy Charles k ap swiv nou depi Bay Batchou, epi nou gen Jonis Valeur depi New York City, nou gen Lemoigne Ye Alexandre, nou gen Diejis Germain k ap swiv nou depi Kafou, nou gen Evens Jacques depi Kafou, nou gen Enick Joseph depi Sendomeng. Ann ale nan moun ki te pataje piblikasyon ke nou te sot fè tou dènyèman la, an palan de Beauté de la Campagne promo ki te pataje, nou gen Komedyen Dapon, nou gen Ross, Dorcely Ross, nou gen Julson Jean Louis e nou gen Davidson Vilmé. Se moun sa yo ki te pataje jounal ke nou te sot fè tou dènyèman. Ou menm ki ta renmen ke nou site non ou, w ap toujou kòmante pou di ki kote ke w ap swiv nou, epi n ap ba w salitasyon jan ke w vle l la. E pa bliye kòmante, pataje, epi like. N ap tann ou, n ap kwaze nan yon pwochen videyo. Babay! Dopi se sa ki gen pou wè avèk sèvis jiridik, egzanp, paspò, lisans, ekstrè dachiv, matrikil fiskal, pa neglije tcheke Pagaj Legal Services. Pagaj Legal Services se solisyon pwoblèm ke w t ap chèche depi dèzane a. Pa neglije kontakte nou nan 33 11 58 14 anpi 34 47 44 45.